La nou ansanm avèk Lovenchy ki se jwè ekip Racing Club Haïtien an. Lovenchy, match lan fini e yon gòl patou. Kijan w santi w aprè match sa? Èske w satisfè de rezilta a? Pou byen di, yon ti kras nou satisfè. Paske travay la parèt ap pran. Paske ane dènyè, nan premye match nou te jwe a Don Bosco, Don Bosco te bat nou. Nan 4 match, li te bat nou 2, nou te bat li youn, epi nou fon nil. Ane a nou te panse nou t ap pran viktwa a, men akoz de dechè ki gen nan nou, ki vin fè nou fè match nil lan. M panse nou prale mye, kanmenm satisfè paske Don Bosco pa pran nou a cheval jan li te pran nou ane a, m santi travay la pran. N ap tann next match ki genyen an. Ok. Alò, Racing nan premye peryòd lan, ekip Racing nan pa t vrèman reponn nan premye peryòd lan. Se te yon veritab bing bang. Nan dezyèm mitan an, ekip Racing nan te plizoumwen gen yon jwèt ki defini. Racing t ap chèche gòl lan, Racing t ap fè jwèt lan. Kisa ki koz chanjman sa? Èske se coach lan li menm ki chanje diskou lan nan vestyè lan oubyen motivasyon li menm li sòti bò kote nou menm jwè yo? Motivasyon an sòti bò kote nou tou, epi coach lan chanje ide a nan vestyè paske nan premye mitan nou te plis ap swiv Don Bosco olye nou te jwe. Men lè n antre nan vestyè a, coach la vin di, li vin wè taktik Don Bosco an, li fè nou chanje plan. Kounye a, youn nan rezon ki fè nou kenbe balon an plis, epi nou jwenn fwi nan travay la, nan chache nou jwenn gòl la kanmenm. Ok, Racing pran gòl nan fen match e nan tan adisyonèl yo. Tan adisyonèl yo te rive, Racing pran gòl nan fen match lan. Kisa w panse ki koz ekip lan pran gòl sa nan dènye lè a? Li bò kote pa nou. Paske m p ap fin di abit lan. Malgre abit lan bay 3 minit, 6 minit te gentan jwe, men gòl lan sòti bò kote nou paske si w ap swiv nan aksyon an, nou pa t twò sote akoz n ap gade balon an k ap pase, Gibè te prezan, li fè tèt la epi Wadèl fè gòl lan sou nou. Kanmenm e bò kote nou l sòti akoz dechè pa nou. Dakò Lovenchy. Alò, ki mesaj w ap voye pou fanatik Racing Club Haïtien yo? Tèt glas nou mèt poze, travay la ap pran, n ap kontinye travay pou fanatik Racing yo. Nou mèt kwè sa n bezwen an n ap jwenn li yon pwochèn fwa. Mèsi.